Desanm se yon mwa anpil moun marye. Pran ti chèz ba w vin dekouvri 7 tradisyon sou maryaj ki dwòl anpil. Premyèman, nan peyi Soudan, ki ann Afrik, gen yon tribi ki rele Denka. Yo gen yon tradisyon ki dwòl anpil. Pou w marye ak yon fi nan tribi sa a, fòk ou bay paran fi a pou pi piti 50 bèf. Yon fwa maryaj la fini, fi a gen pou fè katran san l pa fè anyen nan kay la. Afè lave veso, fè manje, pa pou li. Tradisyon vle pou fi a fè katran ap analize konpòtman mari l. Se bèlsè fi a ki pou fè manje, pwòpte kay la, lave veso pandan katran. Bèl ti tradisyon pou medam yo, san lwen. Nan peyi Kenya, papa fi a pou beni maryaj la, fòk li krache nan mitan tèt fi a ak nan lestomak li pou di l jan l renmen l avan li kite vilaj pou al viv ak mari l. Ann fè w kout pye nan peyi Enn, ki fèt sou yon siy astral nan tradisyon endou ki rele Mankliks. Ou se yon fanm modi, pou fiti mari w pa mouri bonè, fòk ou marye ak yon pye bannann avan ou marye ak yon gason. Ala de salmanaza papa. Toujou nan peyi End, aprè fi a fin marye, li dwe retire soulye nan pye l, fanmi fi a gen pou pwoteje soulye a. Tout fanmi gason bezwen pran soulye a. Se yon gwo match trè serye pou soulye a. Nan peyi Laswèd, aprè maryaj la fini, envite yo gen pou anbrase madan marye a sou bouch pou yo swete bòn vi a de. Trè dwòl. Nan peyi Endonezi, lè yon fi pral marye, fòk li fè 3 jou san manje. Li pa gen dwa benyen ni al nan twalèt. Se yon rityèl ki ap beni maryaj la selon tradisyon Endonezi. Finalman, nan peyi Lagrès, gen de tradisyon pou maryaj. Premye a se kraze vèsèl pou swete mari a ak madanm yo bòn chans. Dezyèm nan se pandan y ap danse pou y ap vide lajan sou yo. Nan tout tradisyon sa yo, di m kiyès.